Dis-moi si c'est vrai, on m'a dit récemment que tu l'épousais. Depuis j'ai l'impression d'étouffer, j'ai besoin de te le dire. Raconte-moi ce que je n'ai pas qu'elle pourra t'offrir. J'étais prête à tout pour te voir sourire, mais ça ne suffisait pas. Partout je te cherchais, sans trop savoir où aller. J'en ai perdu les mots. Oh non. Partout je te cherchais, sans trop savoir où aller, espérant des jours plus beaux. Est-ce que moi sans toi, toi sans moi, on pourra un jour être heureux, même si ça ne me plaît pas, même si ça ne me plaît pas. Est-ce que moi sans toi, toi sans moi, on pourra vraiment être heureux, même si je n'y crois pas, même si je n'y crois pas. J'ai fait ma vie malgré tout ça, mais chaque jour je me perds en pensant à toi. Et je m'enlise dans ma solitude. Et je sais bien que personne ne croyait en nous, que c'est le prix de ma trahison. Aujourd'hui je te demande pardon. Partout je te cherchais, sans trop savoir où aller. J'en ai perdu les mots. Monchè, ou konnen m tèlman fatige, so ou konnen m gentan fè yon lè ou konnen m pral travay. Oh oh! Dòmi an la fè m de tout fè m mare lo. Anben pral leve pral benyen ou met rad. Wi m pral leve. A ki lè w pral antre? A 7 è, li gentan 8 è. Oh ok. Konnen, bon, chak fwa pran ti dlo pran dlo. Pou m bwè dlo? Hum! Ou ta reveye m bebe, m ta leve m al fè ti manje pou ou, kounya w ap achte manje? Wi m ap achte manje. M ap manje deyò. Ou konnen mwen te, ou konnen mwen te fatige maten an tou e sa k fè m pa. M pa reveye menm, menm vire m pa vire menm menm non. Yon ti dlo pou ou. Epi chita tande. Ou san rad menm, m pa wè san rad menm non. Cheri! Bebe! Dat sa w ale ou pa pale, ou konnen lè a gentan rive, ban m mete rad, ban m pran. Sa va chouchou? E sandal la nan pye w? Wi. Ban m tou mete rad sou mwen paske ou konnen lè a gentan fin rive. Ah ok ok. Tèlman fatige yè swa m pa santi m nòmal menm. W antre byen ta yè swa. Kote w te ye? E travay ou konnen nan travay mwen travay. E madanm mwen tan. Bwa mawon. Mèsi, mèsi. Bwè non, bwè, bwè bebe. Lè a gentan rive la. Cheri, m ap pati, wè w soti jodi a non bèl. Monchè ou konnen m pa konn sòti. Tèlman prese, m sezi. Gade, wè menm ayo a nan dat m ap vin lan. Tèlman m prese. Men pa rapid non, pa anreta. Yo pa konn met moun deyò nan travay la? Non, ou konnen. Sa pa p tèlman gran pwoblèm. Ah, ok. M ap tou leve la tou, wi. M pa pral gen pou kabann non. M ap fè travay. M p ap kouche ankò non. Se vre? Met bagay nan kou, met bagay nan kou. M ap tou leve aswè. M ap fè travay mwen. Men cheri, m p ap tèlman rete non, babe. Ale. Ok, dakò. Ale. Pridan. Cheri, ou pati non? Non cheri, m p ap pati. Ok, bebe. Pridan. Wi, se kiyès? Se Rose, wi. Antre non cheri, antre. Ou mèt pouse pòt la, pa fèmen. Dakò. Oh, madanm. Kòman w ye? M pa wè mal la, sista. Chita non pitit, chita, chita. Sa w fè sa w ye menm? M pa wè mal la. Ah, ou konnen, m poze. M potko leve non. Kounye a m leve la pandan w frape a la. Kounye a w leve madanm? Ah, ou konnen m p ap fè anyen. E kòman w te kouche? Li apèn sòti la wi. Ok. M wè m pa wè w, m di bon m rive m wè kijan w ye pase m wè m pa wè w, m pa tande w, w pa ban m yon bri men e pa konsa moun M ta pral rele w, m ta pral rele w. E kounye a m leve la m ap panse ansanm avè w, m ta pral leve la m benyen, m te ka malere lakay ou a. Mwen ta gen chans sa. Humm tèt chaje. Pale m de mariw. Ou bèl wi madanm. Kote pitit ou konn wap fè efò mwen fi pa E ou menm kòman marye epi mennaj ou pa konnen pitit ou. Ah. Oh fèm fè konesans. Map fè w fè konesans talè. Pale m de mariw la menm non pitit, kòman lap bouje, kòman l viv avèw, dim non. Ah pitit m gon bon mari. Li byen viv ansanm avè m. Pafwa e li k leve k al fè manje, li pran dlo pou mwen, li lave, ata kilòt mwen l konn lave. Bon ti bagay, bon ti bagay. Li pa mal menm non. Madanm, pa gen bon gason konsa ankò non. Pa gen yo vre non, men m wè sa kòmanse ale byen depi lè m rankontre ansanm avè l, m wè l ap byen viv ansanm avè m. M ap swiv li pou m wè. Anben. Ou konnen ben. Gade pou wè jan bagay ye men pa gen sa. E veye w wi pou yo pa pran nan men w pase. Humm tèt chaje, m pa manti non. Kòm m wè li pa ap twonpe m, jan m wè l la, m pa wè l sanble moun k ap twonpe m, pa kòm m pa mache ansanm avè l, men li di li pa gen lòt fi e sèl mwen menm li genyen. Enben depi w wè li di w sa, kwè nan li. M twouve l yon bon gason anpil wi, pase li lave pou ou, li fè tout bagay. Wi, lave, depi m vini sot nan travay, Depi m pa gentan fè manje la, l ap fè manje la. E kisa l fè menm? Li travay? Ki jan li travay? Wi, l ap travay. L ap travay. Enjenyè li ye. Ah, m byen kontan pou ou mofi. Bagay yo ap chanje pou ou papa. Ou pa toujou yon gwo bèl men bèl kabann ou. M ap priye Bondye petèt bagay yo a chanje pou mwen pitit. M ap gade pou m wè. Bondye konn tout bagay. M bezwen yon bon gason tou wi. E vre, ou pa gen mari? Menm si w gen mari pitit, fò w gen youn akote wi. Tèt chaje, tèt chaje. Anben mari w pa byen viv ansanm avè w? Kòman mari w ye? Ah ou konnen pitit, li la. Li la, l ap swiv. M ap swiv li, ou konnen pitit. Tèt chaje. M byen kontan wè w wi madanm. Mwen menm tou m kontan wè w wi madanm. Sa vle di la madanm, w pa gen anndan kay la menm pou bwè? Mezanmi! Eskize, gade mwen. M bliye w priz lan, papa. Talè cheri, talè, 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 talè. Tèt chaje pitit. Bon, m al pran bagay pou ou bwè. Ok, lè m nan pale m bliye. M ap tann ou. Mesye, manzè gen yon bon nèg nan men, jan manzè pale la, humm, m ta vle wè nèg sa papa, m pa lage fòm gen nimewo a nèg sa kanmenm, pase jan manzè ap pale de nèg sa, li lave pou li, li fè manje bagay, oh oh, epi manzè, eh eh, manzè pa ka jere nèg sa, fòm met fanm sou mwen pou m jere nèg sa papa, sa pa ka pou manzè menm. Tèt chaje, fòm gen nèg sa nan clari nan tout lari. Kòman Jeff ap pi banm sèvis nan travay la, m se gwo bòs, m ap travay, m gen lajan, bòs Jeff ap banm bon travay nan sèvis la la, nan travay la la, bon, banm rele Jeff. Wè, alo Jeff, kòman ye la? Ou anfòm? A m byen kontan pou sèvis w ap ban mwen an. M ta renmen pou ou ta vin kote m la, m wè pou m pale ansanm avèk ou. Ou vin rapid. Enben oke, dakò, m ap tann ou. Oke. Pale pou kont ou. Ah, pa anyen non, ou konnen pandan m ap vini la m fè yon move rankont, pitit. Oh oh, epi ou pa di m sa, sa w gen? Ah, ou konnen. M pandan m ap vini la gen ti patnè pitit li pa chwazi lòt moun, m fè move san la pitit, li gate san, m pase yon move jounen jodi a. Non, pa bay bagay sa enpòtans. E pandan m ap vini an m tande w ap pale pou kont ou, m panse yon kèk bagay ou genyen. Non, pa anyen. Bliye m bliye. bliye wi, tout pale n ap pale ou kenbe m nan pale. Bon madanm, ta di si m pa t mande w ti je, w pa t ap ban m non, w pa t ap kòman ye dakò? M ta pran pou cheri. Tèt chaje. Ji a gou wi, ou fè. E vre, wi. Gade yon ji w ap fè pou mari w. Oh, anben e mari m li ye. M pa ka fò ba l bon ti ji le maten anvan l al travay. M konnen sa madanm papa. Tèt chaje. Men se sa. M poko fè manje non madanm, mwen pa ofri manje. Non, m konnen, ji a bon. Ah, ok, ok. Bon ti ji a bon, sa se byen gou. Pitit oh. Pwochèn fwa lè w ap vin ankò, m ap bat m prepare bon ti manje pou ou. E ki lè w pral konn kay mwen? Oh, lè w vle. Ok, nenpòt lè. Bon, w pa mache kay moun, sitou ou von nèg. Nèg la pa vle m mache. Li pa vle m mache, bagay. Si l te gentan vini, w ta rekonèt li. Li poko ap vini. M ta byen renmen rekonèt nèg sa. Li poko ap vini. Nèg sa k fè w ap viv, ou zanj, ou bèl, ou gwo. Anvi tèt chaje. Genlè e Bondye k voye l pou mwen. Pwoblèm. Tèt chaje. Kounya la, yon ti plezi menm ou pa kay pou? Bon, lè m pral pran plezi ansanm avè l, m ale wi, pa vle m sòti a lòt moun. Tankou m te gen dwa di se ou avan m ap sòti, m te gen dwa di m gon zanmi fi bagay sa yo, men li pa vle m fè lòt zanmi bagay sa yo. Li tèlman jalou. Ah, ou konnen! M gon ti fèt m pral fè lakay la, ou konnen, ou konnen m ap envite w a vin tou pwofite, vin avè mennaj ou, ou ka di l sa. N ap fè yon ti fèt lakay la. M ap eseye di l sa mwen, m pa konnen. Humm piti, tèt chaje. Ou pa vle ankò? An, ou poko fini. M poko, tout ji sa te ban m nan madanm. Ou genlè pa bwè vit? Non m pa bwè vit, non genlè ou bwè pi vit pase m. An, non ou konnen. Bon. Ou fè ji a genlè ou renmen wi. Non, oblije, ou konnen. Ban mwen ti pay sa. Se pa ti pay non, e zoranj lan. Ti zoranj. E bagay zoranj. An de bon ji wap ba mari w papa. Tèt chaje. Anben fò m ba l bon ji wi. Depi se la m gon bon ti ji kole la pou m ba li. Paske w konnen moun nan ap travay, li renmen w fò w ba l bon ti ji pou l ka ba w bon sèvis. Se vre madanm. Tèt chaje. Fò w ba mari w bon sèvis tou wi. Wi m ap ba l bon sèvis ou konnen. Tèt chaje. Fò m jere bèy yo. Fò w jere. Anben madanm mèsi pou ti ji a m pwale paske w konnen m pa ka rete. Ok ok anben fin bwè non madanm fin bwè. W ap pran kò? Ou pa manje anpil, gen mari w sou kè. Non m pa manje anpil. Mari m sou kè m. Kote pitit? Ok m prale. Anben ok dakò cheri. Mwen degaje m al fè ti manje pou mesye, kite pou mesye a. Talè l pral vin la wi. Lè fini ma benyen, ma fè yon sèl benyen pou mesye. M pral fè manje. Woy, fò m al nan mache a wi. Fò m al nan mache. Ban mwen sa k gen la m ka al nan mache a. Oh, m gen bagay la. Ok, m gen yon. Ok, m a jodi a m ap fè yon ti vyann kabrit. Pou m gen anpil ti epis la. M ap fè yon ti vyann kabrit. Bon, sa m ta kwit kite pou li la. M ta kwit yon ti pwason. Ok. M ap kwit yon ti pwason pito paske pwason an ap kwit pi rapid. Epi tou m ap bouyi yon ti bannann pou li. Epi m ap kwit yon ti diri. Yon ti diri avèk ti diri a pwa. M ta mete yon ti dyondyon ladan l, bagay sa yo. Ok. Pa gen pwoblèm, m ap degaje m al nan mache a. Ban m al pran kò, bagay sa yo. Ban m al benyen, ban m al benyen, m pral nan mache a. Ok. M ok, dakò, pa gen pwoblèm. Travay, chè, ou konnen m gen Jeff k ap travay m nan, Jeff bon, bon sèvis nan travay la. Jeff m p ap janm ka lage Jeff non, fò m jere Jeff, fò m achte yon machin bay Jeff. Men m rele Jeff la, m wè poko vini. E m ap tann li, m byen sòti. Patwon, patwon! Oh, sa ki la Jeff? Ou konnen. Fon chita, fon chita non. Di m non, kòman sa ye? Ah, monchè, m poze la menm, m t ap tann ou la, m pa t wè w. Bon, kote, e kounye a fèk, kounye a la m fèk vin. Se ke kounye a la m pral lakay, e lè sa a ou rele m, kounye a m vin kote w. Sa ye, di m non, kòman sa ye? Ah, nou la, m ap tann ou paske m byen kontan. W ap bon sèvis nan travay la. M byen kontan, paske premye moun mwen k ap travay avèk mwen ki ban m bon sèvis. E m pa konn si w ap chanje. Non, pa gen pwoblèm, patwon, ke w konnen mwen m la, m ap ba w sèvis. M ap ba w sèvis jiskobou. Ou konprann? Se ke m la e pou sa m te nan travay la, m te ba w sèvis. Se pou w te ka renmen jan m travay la. Bon, m oblije fè yon travay la, m fè yon pwomès, m ap achte yon machin ba ou. Oh, patwon, t ap bon anpil, patwon. T ap bon anpil, patwon, m t ap renmen sa anpil. M wè mache a pri, m wè mache a pete. Ou konnen pou. M ap achte yon bèl machin pou ou. Pa gen pwoblèm, patwon, pa gen pwoblèm. Wi, paske m pwomèt ou sa. Paske m byen kontan e m byen felisite w paske pou bon travay w ap ban mwen an. Ok, pa gen pwoblèm. Byen, m renmen sa anpil. M wè w pa t rive lòt bò a jodi a menm. Ah, monchè, m t al nan plaj jodi a, ou konnen jodi dimanch. Nèg gen kòb, fò nèg boule lajan. Ay, m te gen yon ti fanm nan bagay, m te bezwen boule l. W ap byen jwe la. Ah, ou konnen monchè. Ah, patwon, ou konnen m p ap ka ret anpil. Madanm mwen lakay la fò m al kote l. Pa gen pwoblèm, n ap vini. Ah ben ok, n ap ale. Ok, n ap ale. Enben ok, ok, bye. M byen kontan pou sèvis la. Kenbe la. Enben, m toujou tout sa m t ap tann. M ka ede w? Wi. M ap tande w. Bon, kòm la premye fwa m rankontre w avèk bòsye a, pa m bòsye a lontan, kòm la premye fwa m wè w, men m ta renmen konsilte w bòsye a. M pa janm wè w non. Sa vle di plizyè fwa tout fanmi bòsye a yo rete, sa vle di bon mwen wè w, m ta renmen ke pou m ta plis gon asirans isi a la akòz de ou menm, akòz de ou menm pou m ta gen w nan vi m. Gen w nan vi w? Nan ki sans? M pa konprann, jis fè m konprann paske m pa konprann anyen nan sa w ap di a la. Bon, ou konn nan ki sans pou m ta gen w nan vi mwen, paske ou konnen ou te ka dòmi nan do m kòm mennaj mwen pèsonèl. Ah bon? Sa w ap enterese m. Bèy mennaj, sa w ap enterese m. E pa sa w pran lespri m kounye a mesye. M panse w te gon bèy trè enpòtan pou te di m. Ou kanpe m sou wout mwen, jis w ap di yon pakèt koze, fò w gen yon, fò m gen m nan vi w. M pa konprann ou menm. Bon, sa vle di mwen menm nan vi pa m, se ou menm sèl moun pi bèl nan mond la, pa gen lòt moun ankò, se ou menm kè m chwazi pou m te kapab posede w. Bon, Annik ou wè m konsa, m ap pase sou wout mwen, ou gentan di m ou renmen m, ou vle posede m. Men nou gason, kòman nou fè ye konsa menm? Depi nou wè yon fi, menm jou nou kwaze fi a, menm jou a nou gentan renmen l, kòman nou nou menm se jou isi? Franchman m pa konprann nou. Jis, se pa mwen ki chwazi w, men se kè m ki chwazi w. Ah bon? Enben genlè kè w resi fè yon move chwa. Paske mwen m pa renmen w. Depi nan fason w ap la mwen m pa renmen w. Poukisa w pa renmen m? Bon, mesye m pa gen tout reyaksyon sa pou mwen fè. Jis ou di w renmen m, mwen menm m di w m pa renmen w. Paske mwen gen mwayen, m se yon nèg, m se yon direktè, m ap travay, mwen vle ke se ou menm ki ta pou dirije mwayen mwen genyen yo. Ou wè gen mwayen, men m pa wè sa gen anyen pou mwen ake mwayen w. Ou ka bouke gen mwayen, m pa renmen w. Wi, sa ka toujou rive ou gen mwayen, ou gen bèl machin w ap viv, men ke m pa renmen w. Men poukisa w pa renmen m? Sa ni m pa konnen mesye, m jis di w m pa renmen w. Ou ka bouke gen mwayen, m pa renmen w, yon moun ki pa gen mwayen, m renmen l. Se kè m ki pou deziye m. Silvouplè, èske ou ka ban m nimewo telefòn ou? M pa gen telefòn. Bon, èske m ka achte youn pou ou? Non mesye, m pa vle. Mennaj mwen te gentan pwomèt mwen youn. M ap ret tann li. E paske w gen mwayen, w ap vin pwomèt mwen bagay pou m gentan di w wi, non. Bon, mwen m ka pi, si pou mennaj ou pwomèt ou telefòn, mwen m kapab ba w yon telefòn pi rapid ke mennaj ou. Pi rapid? Mesye ban m ale tande paske w kòmanse vle gate san m la, ke bèy mwayen wòl, ou ka ban m, ou ka sesi, ou ka sela. Sa w ap enterese m. Dakò sa w ap enterese m. Enben pa di m fò malonèt non. M ale paske sa w ap enterese m pou le moman. Dakò, pa gen pwoblèm. Ou toujou nan kè m. Menm ke w ale, men m ap panse ansanm avèk ou, ou toujou nan kè m. Men kilè nou kapab rankontre pou nou kapab pale oubyen kilè ou ta envite m lakay ou oubyen kèlkonk? Ebyen bon. M toujou pase la mesye, m kwè w ap wè m tande. M toujou pase la, paske se la m toujou pase, m al nan reyinyon, la m toujou pase. Konn vin pran ti van la tou, la m toujou pase, ou konprann? M kwè w ap toujou wè m, anben oke. Anben, sa va? Dakò mesye, bye. Dakò. Kèt, yon bèl ti grenn konsa mwen renmen mesye anpil, lap fèm soufri. Kòm la premye fwa e m pa janm wè nan vi mwen pou m yon bèl fanm konsa. Sa nan santiman m m renmen fanm. M renmen fanm sa anpil. Kèt, fòm konside fanm sa. M sou wout mwen, mesye a wè m, oh li renmen m, li gen machin, li gen sesi sela. Mesye, ou pa konnen jèn gason alèkile, yo tout sou blòf wi. Kounye a lè panyen, li ka pa menm gen machin, li pa menm gen anyen wi, m sou wout mwen vin di m sa. Monchè, sa w la di m nan pa gen youn k ap enterese m. Kounye a la m gen bon mennaj mwen, m pral kite mennaj mwen. E, sitou, m gon zanmi mwen, li gon bon ti gason. L ap pale m di ti gason an fre, li lave bagay, sesi sela. Fò m gen nèg sa nan vi m. Monchè, sa pa enterese m. M poko ka enterese de gwo, gwo gason, gwo nèg sa m wè l ap pale m de machin nan. Fò m al kot a ti bredjenn nan. E fò m gen nimewo l kanmenm. Ban m ale, fò m tcheke l. Ou menm ki fin gade videyo sa, pa neglije abòne, edem pataje, se youn nan fason ke ou kapab edem. Banm like la, se youn nan fason ou kapab edem avanse agrandi chanèl la. Mèsi davans ou menm ki chwazi edem pataje videyo, mèsi mèsi e ke m kwè ke nou pap regrèt. Bizou!